Bondye beni nou. Nou kontan pou nou ansanm avèk ou jodi a. An nou priye. Papa, o non de Jezikri de Nazarèt, nou apwoche devan twòn ou. Ou se Bondye fidèl. Papa, chak fwa, Seyè Dye, nou gen posibilite pou nou rankontre avèk sèvant ou yo, sèvitè ou yo, nou kontan. Papa, ou konnen nou toujou mande w pou beni sèvo nou, Seyè Dye, pou fè de nou menm, Seyè Etènèl, tèren fètil, paske nou bezwen pou nou resevwa pawòl la byen. Se sa k fè, Seyè Etènèl, Papa, nou mande w sa, Seyè Dye Toupwisan. Papa, nou mande w ke w kapab awoze nou avèk dlo vivan w lan, Seyè Dye Toupwisan, e ke chak moun ki ap tande emisyon sa a, k ap gade emisyon sa a, l va sòti rekonfòte. Papa, nou di w mèsi nan non Pitit ou Jezikri. Amèn. M kwè ke ou dakò priyè la. Ok, amèn. Nou di Bondye mèsi paske jodi a gen posibilite pou nou rankontre. Jodi a se dimanch Pak. E gen moun ki di m yo tande videyo a trè ba. Se pa fòt nou. E lè m ap jwe l mwen menm li trè fò. Lè konsa eseye gade volim pa w la. Men kanmenm ou konnen gon jou Bondye ap ban nou bon kamera. Lè sa w ap kapab tande l byen. Se akoz de kowonaviris la nou fè videyo paske nou chita nou p ap fè anyen la, nou anndan yon chanm pandan ke gen posibilite pou nou fè yon bagay. Sa se yon opòtinite ke nou sezi nan peryòd kowonaviris sa. Aprè midi a, nou pral pale de pwofèt yo, byen, le prophète et les prophéties. Chak pwofèt gen fason ke Bondye itilize l. Nou pral pran Samuel atravè labib, se youn nan pwofèt ke m renmen anpil. Nou pral pale de pwofèt la, nou te fon lòt, nou te fon premyè emisyon nou te pale de pwofèt la. Men jodi a n ap plis chita sou pwofesi yo. E n ap gade nan 1 Samuel chapitre 9, n ap gade e kòman yo te konsevwa Samuel, pwofèt Samuel, e answit kòman pwofesi l yo te ye. Nou gen pou n pale de pwofesi dirèk e pwofesi endirèk. E nan 1 Samuel chapitre 9, nou sonje istwa kote ke te gen yon jènòm ki te ansanm avèk Saül. Sayil t ap chèche bourik papa l yo k pèdi, men jennonm nan te bay Sayil yon konsèy pou l t ale kote Samyèl, ki se yon pwofèt, e li konnen oubyen li te gen asirans ke depi ke yo rive kay Samyèl, kay pwofèt Samyèl, y ap jwenn kote bourik yo pèdi. Bon, asireman kounye a nou pa jwenn tip de pwofèt sa yo, men Samyèl se te youn nan yon gwo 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 pwofèt ki te jij nan peryòd pa l la, men ki te o sèvis de tout moun. Imajine nou, yon moun ki pèdi bourik pou l al kay pwofèt Bondye a, pou l al pale avèk pwofèt la pou bon, pou pwofèt la pale l de ki bò l ka jwenn bourik yo. Jennonm nan di l, Voici, sa se nan vèsè 6 la, Voici, il y a dans cette ville un homme de Dieu. Fòk ou gen bòn renome, wi. Yon homme de Dieu. Fò lòt moun ki nan antouraj ou kapab di ou se femme de Dieu, ou se homme de Dieu. Li di, et c'est un homme considéré, tout ce qu'il dit ne manque pas d'arriver. Tout sa Samuel di toujou rive. Allons-y donc, peut-être nous fera-t-il connaître le chemin que nous devons prendre. Ann ale. Paske yo gentan fè konbyen jou ap mache, jennonm nan di l, asireman Samuel ap di yo ki wout pou yo fè pou yo kapab jwenn bourik papa Sayil ki te pèdi. E Sayil di sèvitè a ke menm lè nou ta ale, men kisa n ap pote bay òm de Dye a piske nou pa gen anyen. E jennonm nan di l konsa, men sa m gen sou mwen, mwen gen le quart d'un sicle d'argent. Je le donnerai à l'homme de Dieu et il nous indiquera notre chemin. Autrefois en Israël, se nan vèsè 9 la, autrefois en Israël, Quand on allait consulter Dieu, on disait, venez et allons aux voyants. Se mo sa yo te konn itilize otrefwa nan peryòd Samyèl la, yo pa t konn di ann al wè pwofèt la, yo te konn di ann al kay vwayan. Nan mo vwayan, e kounye a nou pa itilize l, men n ap wè genyen moun ki itilize mo medyòm. Nou menm kretyen nou pa itilize mo medyòm, nou itilize mo pwofèt. E vwayan se yon tip de pwofèt li ye tou, men nou jwenn yo nan plis nan peyi an Frans, gen medyòm tou an Ayiti. E se sa k fè m toujou di moun, lè pa yon moun w ap di le syèl, le syèl devan m, se pou w di m ak kiyès ou gen kontak nan syèl la. Mwen dènyèman, paske pou moun ki pa konnen, m ap viv isit Ozetazini, e dènyèman mwen t ale nan yon market, gen yon liv ki make Quand le ciel appelle, When Heaven Calls. Sa se an anglè, m tradui l pou ou an fransè, Quand le ciel appelle, oubyen lè syèl la ap rele w. E lè m pran liv la, lè m ap gade li, se yon medyòm. Yon ameriken, se yon medyòm li ye, li menm li kominike avèk mò. Moun ki mouri nan fanmi w, ou bezwen konn kijan moun nan te mouri, oubyen ou bezwen yon mesaj, li kominike avèk mò a pou ou. E se sa k fè fòk nou pridan. Mwen menm lè yon moun w ap pale devan m, ou di m, le syèl di m. Depi m gen aksè avè w, m di w, silvouplè idantifye kiyès ki nan syèl la ki gen kominikasyon avèk ou ki di w. Èske se Bondye? Èske se Satan? Èske se demon yo? Oubyen èske se zanj? Paske lè moun nan di w le syèl, fòk li idantifye, se menm jan ou gen dwa pale ou di a, palè voye di m. Kiyès ki nan palè a? Prezidan Trump? Si se Ozetazini oubyen yon gad, paske yon moun k ap sakle e oubyen sekle zèb nan lakou palè a, e nan palè l ye wi. Si w ap pale avè m ou di m palè voye di m, fò w di m kiyès ki nan palè a. Ou konprann? Sa vle di, li enpòtan, lè yon moun ap pale devan nou, nou menm pastè yo, nou menm sèvitè de Dye yo, silvouplè, lè n ap pale avèk moun, sispann di le syèl di nou. Se pou nou di, Jezikri di m oubyen Sentespri de Dye di m, oubyen Bondye di m. Lè sa a, moun k ap tande w yo konnen ak kiyès ou gen kontak. Paske nou konnen gen 3 syèl, pa vre? Fò nou presize kiyès, ak kiyès ou gen kontak nan syèl la, ou konprann? Oubyen nan syèl yo. Fòk ou di ak kiyès ou gen kontak. Ann retounen nan Samyèl. Samyèl se te yon òm de Dye, yon sèvitè de Dye. E se vrè ke l se yon sèvitè de Dye, men tout sèvitè de Dye pa itilize oubyen Bondye pa itilize tout sèvitè l yo menm jan. Youn nan bagay ki fè m renmen Samyèl anpil, Samyèl, Bondye te ba li pwofesi dirèk. Sa ke li di w la, jan ke li di w li a, se konsa l ap fèt. Gen pwofesi dirèk, jodi a n ap plis pale de pwofesi yo. Gen pwofesi dirèk, gen pwofesi endirèk. Sa pa vle di lòt pwofèt ki gen pwofesi endirèk la pa pwofèt. Li pwofèt. Men, don pa l yo pa endirèk. Pa dirèk. Li pa pale dirèkteman. An nou gade yon egzanp de jan ke Samyèl te bay pwofesi pa l yo lè Sayil te vin kote l. Li fin pale avèk Sayil, li di Sayil, gade, ou pa bezwen deranje w pou bourik yo, papa w gentan jwenn bourik yo. Kounye a, li pran Sayil. Li di Sayil nan 1 Samyèl chapitre 10, vèsè premye, li di Sayil, men sa l fè, li pran, Samuel prit une fiole d'huile, paske l pral wenn li kòm wa, qu'il répandit sur la tête de Saül, il le baisa et dit, L'Éternel ne t'a-t-il pas oint pour que tu sois le chef de son héritage? Aujourd'hui, men, tande pwofesi l ap ba li, wi. Aujourd'hui, après m'avoir quitté, tu trouveras deux hommes près du sépulcre près du sépulcre de Rachel, sur la frontière de Benjamin, à Tsiktsag. Ils te diront, les ânesses que tu es allé chercher sont retrouvées. Et voici, ton père ne pense plus aux ânesses, mais il est en peine de vous et dit, Que dois-je faire au sujet de mon fils? Li di Sayil, Kite w kite m la, men tèl kote w ap rive egzakteman. Men tèl kote w ap rive, w ap jwenn de mesye. Y ap di w ke papa w jwenn bourik yo, men kounye a li enkyete de ou menm. Egzakteman jan ke li di a, se konsa Sayil pral jwenn ak mesye yo. Answit, li di l nan vèsè 3, Tu iras plus loin, et tu arriveras au chêne de Thabor, où tu seras rencontré par trois hommes. Premye a se te de zòm, apre sa se twa zòm. Se kòmsi yon moun k ap pale avè w, li di, w ap mache. Lè w rive, w ap rankontre ak de moun. Men sa y ap di w. Apre sa, w ap rankontre ak twa moun. Ou wè jan yon pwofesi dirèk? L ap rankontre avèk twa moun. Moun sa yo, y ap monte vè Dye a Betèl. E portant l'un trois chevaux, l'autre trois gâteaux de pain et l'autre une outre de vin. Sa vle di moun sa yo ap monte Betèl, li menm di ki sa k ap nan men moun sa yo. Ils te demanderont comment tu te portes et ils te donneront deux pains que tu recevras de leurs mains. Nou wè? Men sa k ap fèt. W ap pandan w ap monte, w ap rankontre ak twa mesye, yo pral Betèl, men sa ki nan men yo, enben gade, y ap ba w de pen, ou mèt pran pen sa yo. Ok. Après cela, lè w fin kite mesye yo, w ap rive al Gibea Elohim, où se trouve une garnison de Philistins. En entrant dans la ville, tu rencontreras une troupe de prophètes descendant du haut lieu, précédés du luth, du tambourin, de la flûte et de la harpe, et prophétisant eux-mêmes. L'Esprit de l'Éternel te saisira, tu prophétiseras avec eux et tu seras changé en un autre homme. Jan Samyèl eksplike Sayil bagay yo ap rive a, youn apre lòt bagay yo rive konsa. Sa rele w pwofesi dirèk. Gen moun ki di don de pwofesi pa alamòd ankò. Jodi a mwen di w se pa vre. Si l pa t egziste ankò, Bondye pa ta ka ba nou l nan 1 Korentyen chapitre 12, pami don yo. Ou gen don de pwofesi, don de mirak, don de gerizon, tout egziste. E youn nan bagay m toujou di moun, wè don de sajès, se yon gwo don l ye. Don de disèneman se yon gwo don. Men gen 4 don ki fè yon legliz pran pi rapid oubyen yon ministè pran pi rapid. Youn nan don ki atire moun anpil, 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 sitou nan legliz pannkotis yo, se don de pwofesi. Don de mirak, don de gerizon, sa se twazyèm don an, katriyèm don an se don de fwa. Paske ou gen dwa priye Bondye, e sa w bezwen an ou bloke, men pastè oubyen sèvitè de Dye ki gen don de fwa, li priye pou ou, a lenstan menm, ou jwenn solisyon oubyen Bondye reponn ou. Men don de pwofesi a se youn nan don, waw, li vrèman enteresan, ke m renmen anpil, e jan w wè m di w la, don de pwofesi tout moun pa pratike l menm jan. Oubyen Bondye pa itilize tout moun menm jan nan don de pwofesi. Kòm mwen di nou talè a, gen don de pwofesi dirèk, gen don de pwofesi endirèk. E nou sonje wa Farawon, pa vre? Se yon pwofesi ke l te resevwa nan men Bondye. Se vre ke nan moman an, li pa t konprann li. Li te bezwen Jozèf ki pou te eksplike l pwofesi a. Jodi a n ap pale de pwofesi. Ou ka gen moun nan ki pwofèt, nou p ap pale, nou p ap di sa Farawon te pwofèt, paske se te yon rèv li te fè. Men se Bondye ki te ba li pwofesi a sou fòm de rèv. Yon pwofesi, se yon bagay ki pral rive. Pandan m kanpe la, li enkoni. Li enkoni pou ou, li enkoni pou mwen. Bondye ka revele m kisa k ap fèt. Bondye ka revele w kisa k ap fèt. Se yon pwofesi. Se yon bagay k ap vini. Men, anpil fwa, gen de pwofèt ou konn rankontre pou pwofèt la ka fè w kwè ke li se sèvitè de Dye, li ka rakonte w bagay ki fèt deja nan pase w, ke se sèl ou menm ki konnen avèk moun ki nan antouraj ou, oubyen l ka rakonte w bagay nan prezan w, pou w ka verifye vrèman ke se pwofèt Bondye, e pi devan tou l ap di w kisa ki gen pou rive w. Se menm jan avèk Natan, pwofèt Natan, sa k te pase li? David peche. Li vini, li pa itilize yon langaj dirèk avèk David. Li itilize yon langaj figiratif. An nou di ke yon langaj senbolik. Li depenn yon tablo bay David. Li di David, gen yon nèg ki gen anpil mouton, Pandansetan, l al pran mouton yon ti malere ki gen yon grenn nan. Lè David di, Enben, moun sa a merite lanmò, li di, Enben, sèvitè Bondye, enben, se ou menm wi. Sa vle di, li vin ba l pwofesi a, men li pa ale dirèk avèk li. E answit, e tanperaman pwofèt la tou rantre an liy de kont. Gen moun ki janti, trè trè janti, l ap bay pwofesi, w ap wè l rete trè janti. Men gen moun tou, o, l ap kraze la pou ou. Anvan ke yon grenn pwofesi sot nan bouch li, l ap kraze kote l ye a anvan ke li di w men sa Bondye di. Ou pa ka jije l. M konnen nou konn ap gad televizyon. Nou nan mitan moun ki konn bay pwofesi. N ap fè eksperyans lan. Lè w ap gade TB Joshua kòm pwofèt de Letènèl, w ap wè l ap ri avè w, lè fini l ap ba w pwofesi. W ap gade pwofèt TB, w ap gade pwofèt Shepherd Bushiri, l ap ri, pandan l ap ri a, pwofesi ap sot nan bouch li. W ap gade pastè Alph Lukau, pastè Alph Lukau li menm, l ap di w bagay ki te pase w deja, l ap di w bagay kounye a k ap pase w, e l ap di w bagay ki gen pou vin pase w. Men li pa fè okenn jès, li rete natirèl, menm jan m ap pale avèk ou la, pandan ke l ap ba w pwofesi. Ou konprann? E tip de pwofèt sa yo tou, yo gen don de mirak. E Pastè Alph Lukau, se an Afrik di Sid li ye. On lè m kwè, pandan nan yon sèvis konsa, gen yon pastè ki vin kote li, e li di pastè a konsa ke mwen konnen, ou konn tèl pastè? Pastè a di wi. Li di, m konnen ou pa kwè nan don de pwofesi. E pastè a di l non, m pa kwè nan don de pwofesi. Li di ou, e, li, pastè a di l, kòman m fè konn sa? Li di, a paske w byen ak tèl pastè, ou konnen m pa kwè nan don de pwofesi. Pastè Alph Lukau di l konsa. Enben, e pastè entèl ki di m, bout chòt ki sou ou a se wouj li ye? Misye sezi. Kounye a, kamera sou li, wi. Li ouvri, bon, li pa ouvri pantalon vrèman, li ouvri sou kote l konsa. E li pwouve tout moun ke, wi, se yon boksè wouj ki sou li. Men, pastè Alph Lukau pa fè okenn jès, li rete tou senp lè l ap bay pwofesi yo. E answit, e li di mesye a konsa ke, ou se pastè yon legliz nazareyen? Mesye a, pastè a di wi. Li di, nan lokal ou ye a, l pa pou ou, ou dwe l, y ap pral mete w deyò. Li, dam nan rele, di nan yon bagay konsa, li ba l, li di dam nan rele tèl jan, pwopriyetè kay la. Pastè a di wi. Li di pastè a konsa ke, èske w vle mwen, kòman yo di sa, mwen cancel dèt la pou ou. Sa vle, mwen anile dèt la pou ou, ou pa gen pou peye dèt kay la ankò. Pastè a di, ou pa kapab. Pastè Alph Lukau di, bon, m di w, an ou pa kwè? Pastè a di, non, m pa kwè. Devan tout moun. konprann pastè a, li defye pastè Alph Lukau. Li di, ou pa kapab. Pastè Alph Lukau di, demen a 4 è. Ou wè jan yon pwofesi dirèk? Demen aprèmidi a 4 è, Dina ap rele w, l ap di w ke li cancel, li anile dèt kay la pou ou pa bezwen peye. Mesye a pa kwè, pastè a pa kwè. Li pa kwè, li montre tout moun ke l pa kwè. Sa ki enteresan nan pwofesi a, se ke nan 2 semèn konsa, oubyen yon semèn apre, li retounen pou l vin bay temwayaj. E lè l vini pou li di tout moun men sa ki rive vrèman, dam nan anile dèt la pou legliz la. Èske ou pral di tèl pastè, se tèl pwofèt ki pi bon pase entèl? Non. Chak moun gen stil pa yo. Kòm mwen di w, gen moun lè l ap bay pwofesi fò l kraze kote l ye a, menm si se yon ti kal pwofesi l ap bay. Men gen moun nan tou l rete senp. Moun k abitye avèk mwen, Bondye konn ap itilize m, jan w wè m ap pale avè w la la, men nik di w tèl bagay, tèl bagay. Chak moun gen fason ke Bondye pale avèk yo. Gen moun se nan zòrèy yo, Bondye pale avèk yo. M gen yon zanmi m li menm, se nan zye l. E wè l wè ekriti a pase. Wè li di w tèl bagay, tèl bagay. Gen pwofèt la tou, se pandan l ap dòmi, Bondye itilize l. Gen pwofèt la tou, pandan je l klè, l ap pale avè w. Sa vle di Bondye granmoun, li itilize chak pitit li nan fason ke l vle. Gen plizyè pwofèt nan Bib la. Nou sonje Jeremi se pwofèt li te ye. Gen de pwofesi ke l te bay, pwofesi yo vin akonpli sou, e pa menm peryòd pa l non. Bon, gen pwofesi Jeremi te bay e kounye a ap akonpli. Bon, menm pwofesi pa Jeremi an, ki te sou tèt Jeremi, wi, li pa t akonpli nan prezans Jeremi. Paske Bondye te di l l ap pwofèt dè nasyon. Se lè Jeremi fin mouri, bon, kounye a, ou wè tout peyi nèt sou latè, depi se kote gen kretyen, y ap pale de pwofèt Jeremi, pwofèt Jeremi. Pawòl Jeremi yo gen pwa. Pwofèt Ezayi te pwofetize la venue de Jésus. Li pa wè Jezi. Nou wè jis ki lè Jezi vin vini? Nou wè jis ki lè? Asireman, gen moun ki te la nan peryòd Ezayi k t ap pase Ezayi nan betiz. Paske li bay yon pwofesi, pwofesi a pa akonpli. Gen plizyè bagay ki ka fè yon pwofesi pa akonpli. Ou gen dwa bay yon moun yon pwofesi, moun nan, li fòk li itilize lafwa li pou l rete kay Bondye pou pwofesi a akonpli. M pa konnen si semèn pase oubyen semèn sa m kwè pastè Gregory menm nan e kòman m te ka itilize mo sa advertising menm anons li fè pou pwogram jèn nan, li eksplike ke Bondye gen dwa ba w pwomès, Bondye fè w pwomès, pwomès la pa akonpli sou lavi w. Poukisa? Paske ou gen dyab rasyal ki anpeche l akonpli. Ou menm se pou w rete dan lapriyè. Se nan yon gè espirityèl w ap rantre. Paske edmi an deside pou pa janm anyen nan vi w. E Bondye di, men kisa l ap fè de ou menm. Sa vle di si w pa rete dan lapriyè, pwofesi a p ap akonpli. Li enpòtan pou rete dan lapriyè. Nou pale de pwofesi. Ok. Pwofèt e Passion Java li menm se youn nan pwofèt ke m renmen gade tou. E pwofèt e Shepherd Bushiri. Pwofèt Java e lè l jwenn ou, li gen dwa di konsa ke Men laj ou. Men kote w sòti. Men ki lè w ne. Se yon fason l ap ramne w wi. Pwofèt e Shepherd Bushiri gen dwa di w konsa ke èske w vle m al lakay ou? Li kanpe devan w lan wi. Devan tout moun. Li di konsa ke maten an ou te leve e maten an ou manje 2 ze. E answit, ou te pran, ou t al nan pandri a, ou te vle pran tèl rad pou met sou ou, ou pa pran n ankò. Ou pran tèl rad, ou vin legliz la avèk li. Madanm ni, yon lè madanm ni bay temwayaj, paske se te anivèsè li. Madanm nan di, kèt, sa pou n fè pou nou fete oubyen pou n onore pwofèt Shepherd? Paske yo vle fè l yon sipriz. Kounye a madanm nan, yo pa wè kòmsi la kisa pou yo ta fè pou l pa okouran. Sa k enteresan, kounye a menm jou anivèsè la, madanm nan leve mari a di l konsa ke, m tande yon bann tanbou k ap fè penm, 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 penm. Madanm nan tonbe ri paske se te sipriz sa a ke yo te prepare pou pwofèt la. Gen yon bann, wè, gen moun ki pa konn sa k rele don de pwofesi. Don de pwofesi tèlman bèl. O dènye jou, gen moun nan Matye 7 k ap di Jezi yo te konn pwofetize nan non l. Jezi ap di, chyen mete w deyò, m pa t janm konnen w. Men sa pa vle di ke si w gen don de pwofesi pou w pa itilize l. Se sèlman fè relasyon w kont avèk Bondye. Gen moun ki resevwa don an, li kite don an de kote, li toujou ap itilize don an wi, men li fè l pou l pran lajan. Ou konprann? M sonje nan Miche, chapitre 3. Ban m chèche l pou ou. Nan Miche, chapitre 3, paske mwen menm se youn nan bagay ki fè ke lè m ale nan de se de legliz m al preche, ki fè m pa pran ofrann. Paske Letènèl te di m an 2011, depi m fin preche nan yon legliz, m remèt mikwo, piga m pran ofrann. Paske se lè ou remèt mikwo a, se lè sa a Pastè a, bon, e nòmal piske se lè yo fin konte ofrann, se lè sa yo konnen konbyen yo ka mete nan yon anvlòp ba ou kòm ofrann. Ou konprann? Men Sentespri de Dye di m, lè m al preche, depi ke m remèt mikwo, piga m pran ofrann lan, m pa kont yon moun ki pran ofrann nan, men mwen menm sa e relasyon pa m ak Bondye. Li, Bondye di m sa an janvye 2011, m fè l konfyans, li ban m mesaj la, oubyen li montre m tèks la, an mwad novanm 2011. Miche chapitre 3, nan vèsè 11 lan, drôle de coïncidence, vèsè 11 ankò. Li di, Ces chefs jugent pour des présents, ces sacrificateurs enseignent pour un salaire, et ces prophètes prédisent pour de l'argent. Ces prophètes prédisent pour de l'argent. Se vre, ou pa gen dwa al kay pwofèt la de men vid. Paske gen moun, afè yo bon, men kou yo gen pwoblèm, yo ale, yo konn yon sèvitè Bondye ki se yon pwofèt, y al lakay li, yo parèt de men vid. Imajine w gen dwa parèt moun nan depi maten oubyen depi 2 jou menm, li pa manje. Pandansetan lakay ou bon, li pa posib. Se de ekstrèm ki genyen, nou pa dwe e nou pa dwe e kite de kote. Fòk nou analize tou lè de ekstrèm sa yo. Pwofèt la k ap pwofetize pou lajan an pa bon. Ou menm tou, ou pa dwe abize de pwofèt la. Pou w gen manje lakay ou, ou sonje ti pitit la te di Sayil nan 1 Samyèl chapitre 9, men sa l gen sou li, l ap bay pwofèt la. Paske Sayil gen tèlman konn prensip la, li di konsa, menm lè nou ta al kay òm de Dye a, kisa n ap pote pou li, paske nou pa gen anyen. Sayil te gentan konnen l pa gen dwa ale kay pwofèt la de men vid. Sa vle di, ou dwe onore pwofèt la lè w rive lakay li, ou dwe pote yon bagay pou li. E sesi se pa lè l fin ba w pwofesi a pou ba li l. Se depi lè w ap parèt la pou w di, Bondye beni w pwofèt oubyen sèvitè de Dye, òm de Dye, kòman w ye? Men sa m pot pou ou. Ou wè lè w fè sa, gon jwa k antre nan kè moun nan. Ou pa menm bezwen mande l pou l priye avèk ou menm. Ou pa menm bezwen pale avèk li menm. Tèlman l kontan, e pa vann l ap vann ou pwofesi a. Men, li tèlman kontan jès sa w fè a, natirèlman l ap priye avèk ou, e natirèlman Bondye ap eksplike w sa k ap pase. M tèlman konn prensip la, m konn ap fè de seri de vwayaj, m bezwen al an Frans, alepòk se te an Frans, m te konn ale an Almay, m bezwen, paske m al an Almay 2 fwa, m al an Frans 6 fwa, m konn bezwen lajan m achte tikè. M di tout moun sa, se pa paske m gen kòb ki fè m vwayaje, men paske Bondye fidèl, Bondye vivan. M konn prensip la. Lè m bezwen vwayaje, pandan m avèk de twa zanmi, de twa òm de Dye konsa, kisa m fè? M mennen yo al manje pika po yo Sendomeng. Pandan, m pa di yo priye mwen non, m mennen yo al manje pika po yo. Pandan y ap manje pika po yo a konsa, ou wè moun nan li ranpli. Pandan pika po yo, e sa fè m renmen Dominiken. Oh wi, don de pwofesi, se kòmsi ou pi fò dominiken, sèvitè de Dye, sèvitè de Dye, pwofèt yo ye pi fò, pi fò ladan sa m konnen. Pandan moun nan ap manje a, ou wè l ap di w men sa Bondye di w. Poukisa? Paske lajwa, lajwa fè onksyon an desann pi vit, pi fasil. Men nou menm Ayisyen, Nou abize de moun nan. Ou wè, li enpòtan. Li enpòtan wi. Li enpòtan pou nou bay pwofèt yo valè. Paske yon pwofèt son òm de Dye. Enben, pawòl nan bouch li sakre. Li gen dwa pandan l kanpe l ap pale avè w, li tou libere w, li tou delivre w. Li di o non de Jezi, lè w rive tèl kote pou tèl bagay, tèl bagay, li pwofetize sou ou. Lè fin ou tou, ou tou pase, ou tou libere. Gen moun, nou konnen o dènye jou, Jezi ap di, chyen mete w deyò. Gen moun ki pral di, Jezi m te konn pwofetize nan non w. Jezi ap di chyen mete w deyò, m pa t janm konnen w. Nou konnen sa. Men sa pa vle di don de pwofesi Bondye ba ou a pou w pa itilize l. Itilize l. M ankouraje w itilize l. Se Bondye k ba ou l. Fè Bondye konfyans. Rete kay Bondye. Lapriyè. Chèche la face de Dieu. Si ou bay yon moun yon pwofesi, pwofesi a pa reyalize, pa atriste poutèt sa. Rete kay Bondye. Paske Bondye granmoun e w pa konn fwa moun nan, ou pa konn ki wout Bondye vle anseye moun nan, ou pa konn kisa Bondye vle anseye moun nan nan wout l ap pase avè l la. M ankouraje nou, pwofesi yo Bondye ba nou yo, pou l kapab, pou nou kapab ankouraje, oubyen gen de moman tris w ap travèse, se yon grenn pawòl Bondye te ba ou ki pral ede w fè wout la. Pwofesi pa konn ekspire. Si ou menm ou kite wout la, sa se ou menm. Men pwofesi pa konn ekspire. L ap akonpli kanmenm nan lavi w. Men men m tèlman fè eksperyans ak Bondye. M tèlman gen de sèvitè de Dye, de sèvant de Dye, Bondye itilize pou mwen. Eben, de jou an jou, pawòl yo, y ap akonpli nan lavi m, pwofesi yo ap akonpli nan lavi m. Sonje m di nou, chak pwofèt, Bondye itilize l yon fason diferan de yon lòt. Gen moun nan, pandan l ap ri avèk ou. Gen moun nan se priye pou l priye, e pandan onksyon an sou li, se lè sa l ka ba w pwofesi a. Chak moun gen stil pa yo, gen fason pa yo. Gen moun nan tou se pandan l ap priye ansanm avèk ou. Se sa k fè li enpòtan. Lè yon moun ap priye ansanm avèk ou, pa priye ou menm. Nan priyè la, gen dwa se yon priyè pwofetik, se anndan priyè la Sentespri de Dye ap di l de seri de bagay pou ou. Pe bouch ou, kite priyè la fèt. Se sa k fè m konseye tout moun sa, e Sendomeng yo te eksplike m sa. Lè yon moun ap pwofetize pou ou, anrejistre l. Nan moman difisil yo, ou gen dwa ap woule li, se sa k ap ede w pran kouraj pou di Seyè sonje men sa w te di m. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Ke pawòl sa yo, m toujou di, si ke m te nan sal pandan m ap fè fòmasyon, m te jwenn kesyon, li t ap pli fasil pou mwen. Paske gen de seri de kesyon, lè yon moun poze w li, sa pèmèt ke gen lòt bagay ki vin nan lespri w. Men nou konnen m ap fè vit pou videyo a pa twò long, m oblije m di nou lesansyèl. Men m panse ke nou ka toujou ekri m. Li pa fasil pou m kouri reponn nou, paske m gen anpil, anpil moun k ap ekri m. Men pran pasyans, m ap rive sou ou kanmenm. Si w wè yon fwa m pa reponn ou, Ou kapab toujou monte sou Messenger ou ekri m. Ou ka monte sou YouTube ou ekri m. Bondye beni nou. Papa, mèsi pou fidelite w. Sentespri, mèsi pou pawòl ou. Mwen kwè ke pawòl ou se wi, amèn. Papa, aprèmidi a n te ka pale anpil, men Sentespri de Dye, nou pa vle pou pwogram nan twò long, nou oblije di lesansyèl. Ke chak moun ki t ap koute nou, Seyè Dye, kapab jwenn yon pawòl pou lavi yo, Seyè Dye. Papa, nou di w mèsi, nan non Pitit ou Jezikri, amèn. Bondye beni w. Sonje pataje videyo a, like li, pataje l avèk lòt moun. E nou o sèvis ou. Bondye beni w. Depi w bezwen priyè, fè apèl a nou menm. M ap priye ansanm avèk ou e nou kwè ke chèn sa ki mare w la, l ap kase kanmenm. O non de Jezi. Bondye beni w. Bòn fen jounen.